Frè m ak sè m yo, kòman nou ye? Abòne m yo, zanmi m yo, Doktè Lemaire Lalane antre lakay ou aswè a, maten an, a kèlkeswa lè ou pral gade videyo sa a. N ap di ou mèsi paske w abòne. An nou avanse nan videyo sa aswè a, jodi an, maten an, lajounen an, lè w pral gade videyo sa, nou pral pale w de kolòn vètebral. Kolòn vètebral ou. Kisa ki kolòn vètebral la? Kolòn vètebral la, se yon kantite vètèb ke nou genyen ki youn apre lòt, se zo ki long nan do nou an. Epi ki enpòtans kolòn vètebral la genyen nan èt imen an, nou pral gade sa ansanm. Kolòn vètebral la, men ki bò li kòmanse. Li kòmanse la a, de la a espas sa a ki pou rive nan do nou, ki pase nan kou nou la, li genyen 7 vètèb ladan l. Sa vle di ke nan sèvikal la la genyen 7 vètèb. Lè l rive nan do nou, genyen 12 vètèb. Epi lè l prèske rive nan senti nou, genyen 5 vètèb. Nou pral wè sa pi byen la. Ok, la. Ok, avèk la, epi la, avèk la, de la, avèk la. Sa vle di ke se 3 espas sa m sot di nou la, se yo menm nou wè la. Ok, sa vle di ke 2 espas sa, espas sa ki la, se li menm nou genyen la. Espas sa ki la, se li menm nou genyen la, nan dòsal la, nan do. Epi espas anba la, se li menm ki espas lonbal la. Mwèl epinyè a nan sitiye li nan kolòn vètebral la. Se la jodi a ki genyen tout enpòtans ke nou pral pale w de kolòn vètebral la. Kolòn vètebral la, ki sa l fè? Se li menm ki pèmèt ke w fè mouvman an, ou kwochi kò a dwat, ou kwochi kò a goch, ou ka fè koulèv, ou ka fè tout mouvman sa yo. Men, kolòn vètebral la tèlman enpòtan, se li menm ki kapab koz ke w kokobe. Pa egzanp, lè kolòn vètebral la fraktire, mwèl epinyè lan, li sitiye li anndan kolòn vètebral yo, anndan vètèb yo, anndan kolòn vètebral la. Sa vle di ke tout sa yo nou wè la, sa se mwèl epinyè yo. Men nan chak espas vètèb yo, genyen 2 fib ki sòti, men fib yo. Fib sa yo, genyen youn ladan yo ki se pou sansiblite, gen yon lòt ladan yo ki se pou motè. Sa vle di ke si pa egzanp mwen mete dwèt mwen nan yon pikan, gen yon fib nan kolòn vètebral sa ki fè m santi ke m pike. E gen fib nan kolòn vètebral sa ki fè ke m rale men m. Sa vle di sa k fè m santi m pike a se li menm ki bay sansasyon. E sa k fè m rale men m nan se li menm ki motè lan ki fè m fè mouvman an. Sa vle di ke si pa egzanp kolòn vètebral ou ta pran yon chòk, li mwèl epinyè la vin koupe apati de vètèb lan ki deplase. Pandan vètèb la ap deplase, on fwa ke mwèl epinyè la se anndan vètèb lan ke l pase, pandan l ap deplase, li gaye mwèl epinyè lan. Lè l gaye l, pa egzanp, mwèl epinyè la sòti l desann nan do, kote ke li koupe a, pati anba a rete san sansasyon, li rete san motè, san mouvman. Paske mwen te di nou ke fib sa yo ke nou wè la a, gen ladan yo ki pou sansiblite, gen ladan yo tou ki pou motè. Yon fwa ke kolòn vètebral la deplase, sa vle di ke vètèb yo, yo deplase apati de yon aksidan, yon chòk kèlkonk, oubyen yon kout baton, yon kout manchèt, kèlkeswa jan ke ou resevwa yon kou nan kolòn vètebral ou, kisa k vin pase pandan mwèl epinyè la, pandan vètèb la ap deplase, li koupe mwèl epinyè la. Lè l koupe li, li tou koupe, li tou koupe mwèl epinyè la, e apati di moman ke l koupe l, pati ki anba yo, yo vin rete san sansasyon, san motè. Kounye a se sa ki vin fè moun nan kokobe. Pa egzanp, an nou pran pa egzanp e ti eleman ki te jwe film e ki te an Ajantin ki te tonbe a. Journée de couleur misye te jwe film sa. Ebyen, apati di moman ke li sot tonbe, kote l tonbe a, l tonbe sou senti li, oubyen l tonbe sou do, vètèb lan, li deplase, mwèl epinyè lan koupe, mwèl epinyè la, pati ki anba a ap rete san sansiblite, l ap rete san motè, sa vle di ke moun nan p ap santi anyen ladan l, epi tou li p ap kapab fè mouvman avè l. Se sa ki koz ke yon moun ou dwe pran prekosyon avèk kolòn vètebral ou. Paske si ke ou pa pran prekosyon avèk kolòn vètebral la, sa m sot di w la depi l pase, w ap vini kokobe. Men kijan nou kapab fraktire, sa vle di ke lè l koupe, men mwèl epinyè yo, ok, men mwèl epinyè yo ki nan vètèb lan la, men kijan, ou wè kijan ke mwèl epinyè lan li ansanm avèk vètèb lan, w ap imajine w depi vètèb la ap deplase, li tou koupe l. Men fib yo, men nè yo, men nè yo, se yo menm ki sansasyon avèk motè. Men ni la, nan imaj sa, n ap gade l la byen, ok, men kote nè yo ap sòti, men kote sansasyon yo ap sòti, sa vle di ke lè pa egzanp mwen te di nou talè a, mwen mete men mwen nan yon pikan, mwen santi m pike, ebyen menm kote a, men kisa k pase? Nè ki genyen ki la pou sansasyon nan kolòn vètebral la, li voye yon sinyal bay sèvo a, epi sèvo a di motè la rale men m, epi m rale men m. Sa vle di se yon mouvman ki fèt an mililyèm de segond. Ok, sa vle di ke m met men m nan pikan an, m pike menm kote a, gon yon sinyal ki ale nan sèvo a, sèvo a di retire epi motè la menm fè fonksyon an, voup mwen retire men m. Sa vle di se enpòtans sa a kolòn vètebral ou genyen. Menm lè ou kouche sou kabann, fòk ou konn kijan pou ou kouche pou mwèl epinyè ou, pou kolòn vètebral ou pa fraktire. Moun ki abitye leve pwa lou yo, yo pa dwe leve yon pwa ki twòp pou yo. Yon moun k ap pote chay sou tèt ou, fòk ou pran prekosyon paske mwèl epinyè lan kapab fraktire apati de vètèb yo. Li pa anpil bagay, se pran prekosyon pou nou pa fraktire nan do pou kolòn vètebral la pa fraktire epi pou nou pa gen pwoblèm avèk mwèl epinyè nou. Konn gen kansè ladann tou, nan mwèl yo, konn gen kansè nan kolòn vètebral yo, sa se pou yon lòt videyo. Men ki, mwen toujou di nou sa, men ki kantite tan pou nou dòmi, de lè nou timoun a lè nou granmoun, m ap toujou di nou sa, nou menm pou nou kapab pran prekosyon. Prekosyon jeneral ke yon moun ka pran pou sante w, se pa sèlman pou mwèl epinyè, se pa sèlman pou vètèb, se pa sèlman pou kolòn vètebral, se pa sèlman pou yon ògàn oubyen pou yon lòt, men se pou tout kò kapab fonksyone nòmal. Pa fimen, pa pran dwòg, pa pran hookah, pa pran okenn sibstans ki toksik, ki pa bon pou sante w. Paske depi w pran li, li pral deranje yon kote, epi kote li deranje a, li p ap bon pou ou. Talè a m te di nou sa, pa janm leve chay ki twò lou pou nou. Menm nèg k ap bat fè yo, depi nou wè fè a twò lou, pa pran l. E youn nan rezon, e blan k ap fè fè an, li kòmanse l pa yon ti pwa piti, pou l rive l pa yon gwo pwa. Sa vle di ke lè ou kòmanse bat fè, ou pa ale nan gwo yo. Se lè w kòmanse ka leve, tank w ap vin gen enèji, w ap kapab leve pwa ki pi lou. Oke? Pa manje anpil sèl, oke? Pa bwè anpil ji ki twò sikre. Pa manje anpil grès, paske kolestewòl la pa bon pou nou. Pa bwè dlo lè w blese, w ap senyen anpil. Sa, mwen gen pou m fè yon videyo espesyal sou li. Lè yon moun blese, l ap senyen, ou pa dwe ba l dlo paske gen anpil bagay ki kapab rive moun nan. Toujou kontwole tansyon w, granmoun yo, oubyen moun ki sispèk ke w fè tansyon wo oubyen tansyon ba, sa vle di ipètansyon avèk ipotansyon, fòk nou kontwole yo. Pa pran medikaman san doktè pa preskri w li, paske chak medikaman ke w pran li gon efè segondè. E si pa egzanp ou wè moun sa a gen yon pwoblèm, petèt w al pran medikaman sa a l pa fè w byen. Ou pran medikaman se lè doktè preskri w medikaman. Pa grate plim nan devan w paske lamedsin pa vle l. Sa a tou, mwen gen pou m fè yon videyo ladan l pou m eksplike poukisa yon moun pa dwe grate plim nan devan w paske medsin pa vle sa. Gen anpil moun ki di se pou lapwòpte lè yo grate plim nan devan yo, nou di w non, okontrè si se pou pwòpte, se pou kite plim nan nan devan w paske li pwoteje w. Abòne avèk chanèl Doktè Lemaire Lalane VIP pou kapab genyen videyo ki pou enstwi w, ki pou fè w konnen sa pou fè ak sa pou pa fè. Mèsi. A la pwochèn pou yon lòt videyo parèy.